Bonjou, bonjou, buenos días, buenos días. Mwen espere ke nou anfòm ankò. Nou di w byenveni nan chanèl Cultu Idiomas. E se yon chanèl ki disponib, nou kapab aprann Ayisyen yo pale espanyòl. Lè w ap pale pou w ka eksprime byen, pou w ka pwononse tout bagay yo byen. Ok? Donk, nou di w byenveni e suscríbete, suscríbete, epi pataje klas sa yo avèk chak grenn Ayisyen ou konnen ki pa pale espanyòl, ki bezwen pale espanyòl. Dakò? E w a ede chanèl la grandi. Enben, pa gen pwoblèm. Vamos a dar el inicio. Vamos a comenzar sin más preámbulo. Empezamos. Nimewo 1, o número 1. Olla. Repite conmigo. Olla. Número 2, caso. Caso. Número 3, sartén. Sartén. Número 4, tetera. Tetera. Número 5, escurridor. Escurridor. Número 6, número 6, colador, colador. Número 7, rallador, rallador. Número 8, mandolina, mandolina. Número 9, cucharón, cucharón. Número 10, espumadera, espumadera. Número 11, batidor, batidor, batidor. Número 12, espátula, espátula. Ok. Número 13, tabla de picar, tabla de picar. Bien. Rodillo, rodillo. Cuchillo. Cuchillo. Pelador. Pelador. Escuche bien. Pelador. Mèsi, mèsi, trè byen, trè byen. Mwen konnen ou aprann e pati sa a byen. Repete, gade videyo a plizyè fwa. Ou gade plizyè fwa, ou repete l ankò, ou retounen l ankò, retounen gade l ankò. Epi, pou sa kapab ede w pratike byen. Kounye a, m pral ba ou kèk ti esplikasyon nan kèk nan yo. Pa egzanp, nou genyen salteng. Salteng nan, yo itilize l se pou frize kèk lòt fwi bannann, eksetera. Nou genyen ankò mandolina, mandolina yo itilize l tankou si w ap koupe chou, kawòt, eksetera, yo itilize sa, yo itilize l ladan l tou. Rajador se yon graj, si w vle graje yon bagay, eksetera. Nou genyen batidor, batidor, yo itilize batidor la tankou si w ap, yon bagay ou vle fè likid, pa egzanp yon ze, ou fin kase ze a, ou vle bat ze a, ou konprann? Ou vle bat ze a, ebyen yo itilize batidor la pou bat ze. Konprann? Pou bat ze, eksetera, e kèk lòt bagay toujou. Pa egzanp, nou genyen tabla de picar. Tabla de picar, yo itilize li tankou si w ap koupe yon bagay, si w ap koupe tomat, zonyon, konprann, nenpòt tip de bagay sa w ap koupe, ou mete l sou li avèk yon kouto, epi ou koupe li. Nou gen yon lòt ankò ki se rodillo, rodillo, yo itilize li tankou si w ap, pa egzanp, yon moun k ap fè pate, lè w gen pat la, ou fin bat pat la, epi w ap fè l pla, pou kapab mete engredyan yo anndan l, eksetera. Yo itilize rodillo a pou fè tip de travay sa yo. Epi kèk lòt bagay toujou, ou konprann. Apre sa, nou gen cuchillo, cuchillo. Bon, cuchillo a li menm konnen nou konnen. M pa bezwen di nou sa pou fè l, yo konnen. Pa gen pwoblèm, tchaw tchaw. Aprann byen.